pran de sim. Kòman Digicel? Yeah, nigga. Oh, oh. M prete yon kat sou Digicel. Kounye a m pa janm vle peye Digicel li. Ou konnen m itilize sèl Natcom nan, men kat la sou Natcom nan, ou konn Digicel pran l? Sa m di la wi. Non, non, se serye. Serye. A men mesye, a mesye, m la. Ok, mesye, m di nou bagay, ok. Ok, moun di sa te chè pye nou. An bon, ok. Misye fè m la wè ti fou menm. A monchè, li fou menm. Met kat sou Digicel, Natcom. Fou monchè. Ap vin disturb moun k ap gad ti fim yo la. Bèl fim, nou pa fè nèg sa fò anpil wi papa. Ay, ay, lè solèy la vire, oh. Ah, e sa k rele solèy la? Sa e, ay, konsa enbesil kon, ou wè sa yon bon? Ah, wi, l ap eklate kamera sa. Tiche, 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 tiche. Vini monchè, ah ou vini men. Mesye, mesye, sa k gen la? Sa k gen la, mesye? Mesye, nou wè se ti mare, mesye, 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 ah mesye. Ayiti se yon peyi san jistis. Kisa gen menm? Sa gen? Anèl lage. What? Anèl lage. An a! Ranje kò w men, ranje kò w, ranje kò w. Hey, vini mesye, vini, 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 ti jenn, vini la. Ti frè m, ti frè m, vini la. Gade nèg yo. Kisa m di nou mesye? E di m di nou konsa. Anèl lage sou rezo sosyo wi, sou Facebook, WhatsApp, tout. Se mal touche ki fè polis konn fè abi sou jenn gason, jenn gason, jenn gason. Anpil kalifye, yo fasil pase pou medyokrite, medyokrite, medyokrite.